Pa dèzòm ke Bondye te chwazi, wi. Non, monchè, se Labib an swa, fò n di se Loksidan. Se Loksidan. Non, monchè, ban m di w yon bagay. Yo te vini avèk, yo te vini avèk Labib, se pou yo te kapab kolonize nou, se pou yo te kapab fè nou asepte dominans yo. Sa vle di, nenpòt sa yo fè nou, jis pou nou te ka asepte. Men sepandan, se pa paske se yo menm ki vin ak kretyen. Se pa paske se yo menm. Paske ban m di w yon bagay. Tout sa k ka fè byen, l ka fè mal. Sa vle di, pou m byen di w, se pa paske yon kouto move non, men se jan w chwazi l la. Labib se pa paske l move non, men se kontèks yo itilize l la. Se kontèks yo itilize Labib la pou fè moun mal la ki fè li vin parèt move, men Labib an swa se pawòl Bondye l ye. Paske Labib, li te pran 15 a 5 a 16 syèk pou l ekri. Sa vle di, se plizyè jenerasyon ki ekri Labib. Epi lè Bib lè l t ap ekri, l te ekri pa de maniskri. Sa vle di, pa t menm gen yon bagay pou yo te enprime Labib. E Labib, atravè lemonn, pa gen yon liv ki... Ou konnen pa gen yon liv ki vann plis ke Labib? Pa gen yon liv ki enprime plis ke Labib tou? Pa gen yon liv ki tradui plis ke Labib? Sa vle di Labib se li menm ki tradui nan plis lang. M pa gen pwoblèm ak sa, m pa gen pwoblèm ak sa. Men, yonn nan konfizyon ke m genyen, èske w kwè gon al nan syèl bagay pou di moun nan pral viv avèk Bondye bagay? Èske w kwè nan bagay sa? Wi, paske ban m di w yon bagay, m pral di w poukisa. E pou m byen di w, m ap anrejistre kòl la la wi. Paske lè m ap fè gran deba sa yo, fò m anrejistre yo. Ban m di w. E pou m byen di w, wi. Men poukisa mwen kwè moun pral nan syèl, e men poukisa mwen kwè tou gen moun ki pral nan lanfè. Pa bliye nou menm lòm, nou se lespri. Nou se yon lespri ki abite nan yon kò. Pa bliye, lòske Bondye li menm li t ap kreye lòm, li di, Faisons l'homme à notre image, à notre ressemblance. Lè sa a, li te fè apèl avèk la Trinite. La Trinite ki se le Pè, le Fils et le Saint-Esprit. Ou konprann? E se Trinite sa a ki pral bay lòm lavi, ki pran, lòske Bondye li menm li pran tè a, tè a ki se semans de la kreyasyon, epi li soufle ladan l, epi li bay lòm lavi. Pa bliye lòm li pa yon kreyati terès, li se yon kreyati selès. E se sa k fè, lè lòm fin dezobeyi Bondye, a jaden Dedenn, lòske Bondye te di, E lòske w manje l'arbre de la connaissance du bien et du mal, le jou w manje l w ap mouri. E lè sèpan te antre nan, lè Satan te antre nan sèpan an pou l sedwi Èv, epi Èv li menm, l al sedwi, l al sedwi Adan. Men Bondye te di, Tu es poussière, tu retourneras dans la poussière. Sa vle di, piske se tè a m te pran m fè w, w ap retounen nan tè a ankò. Men pa bliye, lespri avèk nanm nan, sa yo se de bagay ki imòtèl. Pa bliye, lè yon moun mouri li menm, li detache de kò a. Men lè l fin detache de kò a, nanm nan al nan sejou dè mò, lespri a ale kay Bondye. E se nanm sa a ou konn wè malfektè yo pran y ap fè moun nan pase mizè a. E se nanm sa a tou ki konn nan lye touman an. E se nanm sa a tou lòske moun nan mouri san Jezi, sa vle di whatever jan l ye, moun sa a li gen yon jijman ke l ap tann. Paske pa bliye kò a, kò w pa ka rete nan, nan, lespri w pa ka rete nan yon kò ki malad. Konsa tou l pa ka rete nan yon kò ki mouri. Men otomatikman kò a fin mouri. Pa egzanp, yon moun, yon moun k ap kondi yon moto. Yon egzanp m ba ou wi. Epi pandan l ap kondi moto a, yon moun pase l, li krap, li koupe tèt moun nan. L al koupe tèt moun nan, moun nan mouri. Men pa bliye lè moun nan mouri, lespri a, nanm nan yo pa mouri. Se paske kò a pa gen pa gen vi ladan l, se paske kò a li menm li pa gen kapasite pou l sipòte espri a ki fè moun nan mouri. M pa konn si w konprann non. Men lòske sa rive, moun nan gen pou l al rann kont kounye a. Pa bliye nou menm lòm, nou soti nan etènite, ki se la panse de Dye. Paske lòske w pale de etènite, ou wè sa li limite pa le tan e lespas. Sa vle di le tan e lespas, nou sibi l, se paske nou menm nou lòm. Paske lòm nan li menm w ap wè l vyeyi, lòm nan ka malad. Men yon zanj oubyen yon demon, sa yo pa ka malad. Paske yo pa sibi le fè di tan. Sa yo pa limite pa le tan e lespas. Ay gwo, ay gwo koze m ap di w la, ay, ay gwo dimansyon n ap pale la. Ok, m dakò. M konprann ou. M konprann, sa vle di apwòch ke w fè a. Mwen menm, yon nan bagay m toujou konprann, e sitou m pa konprann, sa vle di ke, èske sa yo ki ka mete tout limanite nan konfizyon? Ki sa l ye? Fenomèn bagay y ap pale de Jezi. Le Jésus n'a jamais existé. Kòman? Jezi pa t janm egziste. Bon, sou ki kontèks ou di l pa t egziste? Menm Bondye, menm Bondye ap pale w la. Ok, si Jezi sa y ap di n ki egziste a, men li pa t ap janm pa kwè se pou mwen. Sa vle di se chak pèp gen Bondye pa yo, monchè. Men kite m di w yon bagay. Chak pèp gen Bondye yo, yo gen bagay pa yo. Sa vle di nou chak gen afè pa nou. Kite m di w yon bagay. Pa bliye, e jan w di chak pèp gen Bondye a. Wi, nou chak gen afè pa nou. Men pa bliye, pandan yo chak gen Bondye a, men an reyalite, gen yon sèl Dye. Se Dye ki kreye lanati, se Dye ki kreye kosmos la, ki kreye linivè. Pa bliye, e anpil moun, lontan te gen anpil politeyis, yo te konn adore solèy, yo te konn adore lalin, yo te konn adore, menm jan lè w pran nan, gen boudayism, gen jidayism, tout sa yo se de dye yo ye pou yo. Gen Allah, sa vle di nan relijyon milzimàn yo, sa vle di tout sa yo se de dye yo ye pou yo. Men an reyalite, poko janm gen yon dye ki ka sipase, ou di mwens ki ka konpare avèk Jezi Kris, ki ka konpare avèk Dye ki kreye tè a, ki kreye syèl la. Poukisa? Paske souvan dye sa yo, yo mete, yo fè de moniman, yo fè, ou konprann sa m di w la, yo fè de moniman, Bouda, yo fè yon seri de bagay pou yo. Men, Dye n ap pale a li menm, li pa limite pa le tan, pa lespas. Sa pa gen anyen avèk rapò avèk lòm. Sa se yon bagay. Yon ti mosyon, yon ti mosyon, yon ti mosyon. Kòman, sa vle di, kòman yon moun kapab konprann ke, kòman ou kapab wè, oubyen, sa vle di, pa ki pasaj, menm lè se, m pa kwè, tankou mwen menm m pa fin kwè nan pasaj nan Bib la. Se kòmsi sa m di w la, m klè, m klè sou li. Sa vle di ke, wi, m pa kwè nan pasaj ki nan Bib la. Se kòmsi se. Sa k fè w pa kwè ladan l? Non, monchè, fò n di se pawòl ki ekri pa dèzòm yo ye. Men se dèzòm ki enspire pa Dye. Non, m pral di w byen. La Bible en soi vyen jis pou kolonize men mantalman, sa vle di ke pou detache w de kilti w dabò. Paske yo, Bib la, ban m di w, yo detache w de kilti w. Se kòmsi Bib la en soi menm se la kolonizasyon. Sa vle di ke li vini jis pou l detache w de sa w ye. Se pou l fè yon transfòmasyon, pou l meta, e kòman w kapab di sa, e. Se kòmsi li retire w de moun ke w ye a. Li vin ba w lòt bagay. Se sa. Men w konnen. Li pa ka, sa vle di nou chak, ok, kòman w kapab vin di m tou, e bon, pa gen okenn, pa gen okenn moun ki te la, pa gen okenn pasaj ki ka di kòman tè a te kreye. Wi, kòman bagay. Jenèz pale de li, li pale de kòman l kreye. Jenèz premye. Se la ou prale, ou pral kwè nan pawòl Bib la. Non, men pa bliye, pa bliye, ban m di w yon bagay, tande byen. Tout referans la, li pral pale, tout referans ou pral di m yo, se pa la Bib ou pral pase. Paske se li ou kwè, se nan Bib ou kwè, se tout referans la. Pa bliye, ban m di w yon bagay, moun ki ekri l, ki se lè Pentatèk, lè 5 premye liv de la Bib, ki se Moyiz, ki se yonn nan otè tradisyonèl liv sa yo, pa bliye poko janm gen yon moun ki defye la puissance de Moïse. Sa vle di Moyiz se yon moun si Bondye te kite l antre nan Kanan, e gen moun ki te ka menm adore Moyiz kòm yon dye. Paske Moyiz li menm ki ekri Labib, ki ekri Jenèz. Pa bliye Moyiz se li menm ki te divize lamè wouj an de. Pa bliye Moyiz, okontrè Moyiz te leve, Moyiz te leve nan lakay Farawon. Moyiz te yon okiltis. Moyiz te konn sa yo rele lamaji. Moyiz se te yon moun ki te konn tout bagay sa yo byen. Istwa imajinè yo daprè mwen menm se sa yo. Se sont des histoires imaginaires. Non, ban m di w yon bagay. Yo pa istwa. Tande byen, ban m di w yon bagay. Tande byen, ban m di w yon ti pawòl. Non, non. Sa vle di ke il n'y a pas de la vérité concrète vraiment. Ban m di w yon bagay. Se kòmsi se j'aime la démonstration. Sa vle di ke fòk a demontre. Se sa k fè vodou a li menm. Ban m di w yon bagay. E, Bondye, èske w panse lòm ka demontre Bondye? Ou pa ka demontre Bondye non, men lavi w. Nou pa Bondye, Dye pa ka mouri. Non, sa vle di ke, ok, m dakò. Sa vle di ke Bondye a nan nou. Se nou nan Bondye, Bondye nan nou. Non. Sa vle di nou kontanple. Wi, se sa. Tande, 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 tande. Ebyen, si Bondye pa ka mouri, sa vle di Bondye pa t janm egziste. Paske. Tande, tande, ban m, tande, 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 tande. Ou di Bondye a nan nou, e nou nan Bondye a, ban m di yon bagay. Se sa. Men nan ki sans? Yon moun ki kretyen, ki gen Sentespri abite nan li, Sentespri se Dye. Moun sa gen Bondye abite nan li. Moun sa gen Sentespri. Men pa bliye, yon moun ki fèt, ki poko asepte Kris, li pa gen Sentespri abite nan li, Dye pa nan li. Sa vle di nou pa Bondye. Paske Dye, li pa gen fen, li pa gen kòmansman. Menm Satan pa Dye. Paske Satan a été kreye. Sa vle di. Sa vle di ke li pa gen egzistans vrèman. Ou pa ka di Bondye egziste. Paske kòman ye, si w pale de egzistans, ou pale de yon èt ki gon kòmansman, ki gon fen. Men Bondye son sistèm li ye, sa vle di li pa gen kòmansman, li pa gen fen, li se alfa e omega. Sa vle di se kòmansman e lafen. Si se yon sistèm, kòman ou kapab dekri sa? Kòman ou kapab dekri yon sistèm? Se kòmsi, donk, ok, menm lè m pral pran dan Lansyen Testaman oubyen avan Jezikri, men si se yon sistèm. Pou dekri l, se sèl Bondye ki ka. Ou ka de, ban m di w yon bagay. Bondye. Tande. Wi. Ou ka pale de li, se Bondye ki pou fè w konnen kiyès li ye. Ou konn poukisa? Paske Bondye li menm se li ki pou ba w revelasyon. Paske nou menm lòm, sèvo nou tèlman, nou tèlman piti pa rapò avèk Dye, si se pa li menm ki oblije desann pou l fè nou konprann dimansyon l, M pap baw manti nenpòt jan ou pap ka konprann Bondye paske pa bliye la bib diw menm jan loryan a loksidan pa pre menm jan anwo syèl la avèk tè a pa pre se konsa panse nou lwen panse Bondye sa vle di jan wap panse a la wap panse a la dimansyon imèn men pa bliye Dye pa panse menm jan w panse pa bliye la bib ki diw 1 an egal a 1000 an pou Bondye e 1000 an egal a on jou sa vle di on jou wi on jou egal a 1000 an. E 1000 an se kòmsi yon jou, sa vle di, ou wè nou menm lòm, nou pa ka viv 1000 an. E pa bliye 1000 an se kòmsi se yon sèl grenn jou li ye pou Bondye, sa vle di pou moutre w tèlman nou tèlman piti pa rapò avèk dimansyon Dye sa n ap pale a. Sa vle di si w ap panse o nivo de entèlèk, ou p ap ka konprann Dye. Se sèlman fòk ou gen la revelasyon de Dye pou konprann li. Pa bliye Labib li menm, li sèlman ba w yon chema pou konprann Dye. Li ba w yon kòd, li ba w yon mach ki di w men kòman pou konprann Dye. M pa konn si w konprann. Pa bliye, ban m di w yon bagay. Tout liv ou wè ke moun ap fè, kèlkeswa yo pale de le Codex de Paranò, de liv ki gen rapò avèk tout bagay ki gen rapò avèk maji, yo tire de Labib. Yo soti de Labib. Ou konn poukisa? Pa bliye satan li menm li toujou ap kopye. Sa vle di satan li menm li bay moun de konesans pou moun yo ka fè de bagay ki mal. Wendy, se menm moun, se menm bagay legliz sa ki vin avèk satan ba yo. Pa gen okenn, vodou a pa gen okenn satan ladan non, m pa konn kisa yo rele satan pou yo. Ban m di w. Men satan li menm pa gen okenn bagay tankou. Vodou a gen sa, vodou a se satan wi. Tande, vodou li menm se vrè espirityalite a li ye menm. Non pa gen, si w pale m de vrè espirityalite, si w pale m de vrè espirityalite, konnen w pral di m kretyen yo se fo espirityalite a. Non monchè, sa vle di ke yon kretyen pa gen a wè ak espirityalite ladan, li pa gen espirityalite vrèman. Oh! Kòman yon kretyen pa gen rapò ak espirityalite a? Lavi kretyèn se espirityalite li ye. Kisa ki kisa ki spirityèl? Ok, ban m di w ti pawòl. Kisa ki spirityèl pou ou? Kisa ki spirit? Kisa ki spirityèl pou ou? Si w di kretyen yo. Spiritualité, ok, spiritualité, mwen menm se sa, se, m pral pale w mwen menm, sa vle di ke mwen menm, selon de vodou a. Spiritualité, kisa l ye? Se yon moun ki gen yon koneksyon e ke l kapab wè, tankou egzanp, mwen, tankou egzanp, m gen dwa la li menm, m gen dwa gen rapò avèk madan Lenba. Men sa vle di ke spiritualité, gen de bagay ke l fè m wè, ki vin rann mwen, ki vin rann mwen yon pakèt de bagay, m vin ap kondwi spiritualité, sa vle di ke vin rann mwen, vin konprann kiyès mwen ye dabò. Spiritualité a menm, se konprann tèt ou dabò, konn kiyès ou ye. Bon. Sa vle di ke. Men èske w panse Bondye li menm, li pa fè w konn kiyès ou ye tou? Non, sa vle di ke, bon, ok, Bib la vin dekonekte m. Bib la di m konsa. Bib la pa dekonekte w non. Okontrè, li fè w konn kiyès ou ye. Li fè w konn vrè ou menm nan. Tande, tande, Frandy. Wè, Bib la li menm, li pa vle pale de lanmò. Tankou si m al fè yon bagay pou yon moun ki te mouri, li pale. Men tandiske, men nou tout jounen nou pale de Moyiz ki te fè tèl bagay, men moun sa yo toujou mò. Men non, tande byen, moun sa yo toujou pale mò, ou pale de yo an fonksyon de sa yo te fè, sa yo akonpli, men ou pa pale de yo an fonksyon de pou al entèpele espri yo. Pa bliye, ban m di w yon bagay, ann antre an pwofondè de espirityalite a. Ou konnen gen de tip de espirityalite? Ki sa yo ye? Gen espirityalite, gen movèz espirityalite, gen bon espirityalite. Sa vle di gen espirityalite ki gen rapò avèk Satan, gen espirityalite tou ki gen rapò avèk Bondye. Men, tou de se espirityalite. Paske lè w pale de espirityalite, ou wè spirit, ou wè espri. Paske depi w antre nan mond dèzespri, se yon bagay ke ou pa ka wè. Se yon bagay ou gen rapò avèk espri sèlman. E nan espri a, gen bon espri, gen move espri. Sa vle di. Non, sa se klè, sa se klè. Ok, men lè w pale de madan Lenba, ou pale de lòt bagay. Ki pa ni bon ni move, ki pa ni bon ni move. Non, gen move. Gen move, gen bon. Non. Paske si, bon m di w yon bagay, si pa gen move, gen bon. Bon, an lavi menm, ou wè lavi w ap viv, ou wè gen lanvè, gen landwat. M pa bezwen di w pou nan domèn espirityalite a pou pa ta gen. Enben, lavi a li menm, m ap di w, ou konnen se pa tout mal ki mal oubyen, si m ta di w mal ou ni byen ni mal ni pa yo pa egziste, paske tout sa pafwa ou ka dwa fè byen. Si pou m fè byen, si se byen pou m fè pou m fè mal, li pa oblije mal tankou li pa oblije yon bagay ki pa bon. Men l mal, li still rete mal. Li still rete mal. Menm si, menm si, menm si mal ou fè a li fè yon byen, men mal la rete mal. Non, enben, se kòmsi, enben, oke, byen pa t ap janm ka fèt. Oke, m dakò, ou dakò, m dakò sou sa la. Sa vle di byen, ou pa t ap janm ka fè byen, byen, byen. Sa vle di pafwa ou fè mal tou pou fè byen. Wi, men mal la rete mal. Menm si ou fè mal la pou fè yon byen, men li rete mal. Yes, l ap toujou rete mal. Men, oke, monchè, sa mete m, sa mete nou nan yon grann konfizyon. Gen de bagay ou p ap janm ka fin bay yon detay, oubyen ou p ap janm ka fin bay eklèsisman si sou li, paske l ap toujou mete w, sitou, sitou, sitou Bib la menm. Li pa ka di m madan Lenba Dantò se dyab. Dyab yo ye. Ou di m se dyab. M pral esplike w pouki, m pral esplike w pouki se dyab yo ye. Men ou di m yo pa bon, tandiske ou di m se Bondye ki kreye tout bagay. Wi. Pandansetan Bondye kreye tout bagay. Ou di m omnipotan. Ok. Omnisyan, omnipotan. Ou touche yon bèl pwen la, m pral vin sou ou. Paske se li ki kreye tout bagay. Se ke avan Dye te konnen tout bagay, li te gentan konnen tout bagay avan. Tout, avan tout sa k t ap kreye yo, Bondye te gentan konnen tout bagay. Paske omniprezan. Li te gentan konnen avan tout bagay nèt. Sa vle di omnisyan, se li konnen tout bagay. Ok. Se li gen konesans sou tout bagay yo nèt. Men kite m di w yon bagay. Ou konnen yon bagay ke ou konnen yon bagay ke Bondye gen lakay li? Chak kreyati ki gen espri, lòske Bondye kreye yon kreyati a espri, li kreye l avèk volonte l. E se volonte sa menm ki mennen lòm a la pèdisyon. E se volonte sa menm ki fè lòm dezobeyi, dezobeyi Bondye, paske l pa kreye obo. Se menm jan tou, espri yo tou, espri yo gen volonte. E se sa k fè lèske Satan li menm, li t ap, li t ap pran tèt espri yo pou l t al detwone tèt lame de Dye, w ap wè, te gen espri Satan al kote l, ki pa, li pa, yo pa sede, konsa tou gen espri tou ki te dakò, sa vle di nan yon sans, espri yo tou yo gen volonte. Sa vle di, Bondye li menm, menm jan l fè lòm nan tou, l kreye w avèk volonte. Sa vle di, piske l kreye w avèk volonte, volonte sa a se li menm ki fè lòm prale swa nan lanfè oubyen paradi. Paske, lòm nan li menm li gen pou l chwazi. Paske, si lòm nan di l pa bezwen tande pale de Bondye, l pa bezwen, Bondye p ap fòse l. Sa se volonte l. Paske li pa yon wobo. Men pa bliye, to ou ta, lòm nan l pral jwenn avèk Dye. Paske nenpòt jan l ye a, paske fò lòm nan antre nan letènite. M pa dwe sa, m pa dwe tounen nan sa t ap di a non. Mwen, avan mwen, avan mwen mouri, m ta dwe, m ta dwe, m ta dwe fè yon kont a Bondye, mwen, oubyen Jezi ap pale avè m. Petèt m te gen de kesyon m ta ka poze li. Non, ban m di w ti pawòl. Tande, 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 tande. Tande, ban m di w yon bagay. M t ap jwenn anpil kesyon m poze l wi la. Ou ka kontre avèk Jezi pa Sentespri. Pa bliye lòske Jezi fin kite tè a, li kite Sentespri pou nou. E Sentespri sa a ki nan nou an, se li menm, se sèl fason pou kontre avèk Jezi fizikman. Men kontre avèk Jezi fizikman, ou p ap ka kontre avè l paske li se yonn nan Trinite yo, ki se Lepè, Lefis, Lesentespri. Sa vle di ou gen pou al rankontre a Jezi sèlman si w kretyen, ou te mouri kretyen. Lòske Jezi ap retounen, ebyen, lè apèl la, w ap gen pou rankontre avèk li. Men, fizikman, ou p ap ka rankontre avè l. Gon apèl ki pou fèt, man di. Gon apèl ki pral fèt. Yes, gon apèl ki pral fèt. Gon apèl ki pral fèt. Pa gen paradi, paradi a, tout paradi ap di a, ni paradi, lanfè ap di a, se la l ye, monchè. Pa gen okenn bagay ke ou prale vre, monchè. Non, paradi a pa ka la. Ban m ba w yon egzanp. Non, monchè, M pral moutre w kontradisyon ki genyen an. Èske w panse se sèl lè moun ap pase mizè, lè moun nan povrete, lè moun pa ka manje, ou panse se sa k lanfè a? Men, ok, kòman, ok, men. Èske w panse se sa k lanfè a? Hein? Non, li, ok, m dakò, sa vle di gen dwa pa lanfè, se pa, pa. Ok, kisa k lanfè a daprè ou menm? Sa vle di ke, non, se jan Labib prevwa lanfè, ke ou pral boule, ou pral sesi, ke ou pral pase mizè, m pa konnen, se sa Labib, jan yo fè l la. Labib pale de kote ki gen plè, grensman de dan, yon moun ki mouri san Jezi, ou pral boule pou letènite. Sa vle di, de syèk an syèk, se yon bagay ki p ap janm fini, w ap boule pou letènite, sa vle di ou pral nan lanfè. Ok, ok, pa bliye sa m ta di Fandi. Si Bondye, ok, si Bondye fè li a imaj li pou kreye m a volonte m. Men si m gen volonte m ka fè sa m vle. Men se paske w ka fè sa w vle a ki fè lòm. Se la gen mensonj ladan l Fandi, ki pa gen verite vrèman. Men kite m di w non. Se paske ou ka fè sa w vle a tou ki fè lòm ap chwazi lanfè a wi. Paske si m ka fè sa m vle, m pa gen okenn rekonpans oubyen m pa gen okenn bagay ki pral vin jwenn mwen aprè. Non. Tandiske si w kreye m pou m fè sa m vle. Non, ban m di w ti pawòl. Kreye yon lekòl. Èske lè yon moun kreye lekòl, li kreye l pou moun echwe? Men ben gen moun ki chwazi echwe. Moun ki chwazi echwe yo, se pa paske lè lekòl la kreye, l kreye pou moun echwe, men l kreye pou moun reyisi. Sa vle di se volonte elèv la, se li menm ki chwazi echwe oubyen li menm ki chwazi reyisi. Se jan l pran bagay yo, se konsa l ye. Sa vle di. Non, li gen dwa pa ret lekòl la, li gen dwa t ap fè yon bagay, men pa vle di depi w te rete lekòl la epi. Men se volonte l. Gen moun ki, sa vle di w ap echwe. Non, men n ap pale, nou pa pale de reyisi nan lavi, non. N ap pale de reyisi lekòl. Paske yon moun gen dwa kite lekòl epi l reyisi nan lavi. Men m ba w egzanp la, se nan lekòl. Sa pa vle di, yon moun gen dwa pa t menm janm pase sou ban lekòl, li reyisi. Men m ap pale w nan sans, e Bondye li menm, lanfè, paradi, Bondye pa di moun al nan lanfè. Li pa met lanfè a paske li vle yon moun al nan lanfè. Yon moun al nan lanfè, se paske moun nan chwazi al nan lanfè. Paske se volonte moun nan ki di, bon, e tout Bondye ap pale m nan la, m pa vle l, li inyore l, li chwazi l. Paske sa se la volonte de lòm. Bondye respekte souverènte sa. E se sa k fè, se volonte sa ki fè lòm dezobeyi Bondye. Pa bliye, lòske lòm li menm, li manje l'arbre de la connaissance du bien et du mal, lòm vin wè l toutouni. E se lè sa je lòm vin kale, se sa k rele volonte a. Sa vle di lòm nan li menm, li vin konprann yon seri de bagay. Li soti dans la dimension des Elohim, ki se la dimension des dieux. Sa vle di lòm nan soti nan pati sa a, epi lòm nan vin li menm, li vin twouve l vilnerab. E se sa k fè Bondye di, ou menm, piske ou te manje sa, ou dezobeyi m, ebyen, ou vin fè menm aksyon avèk Satan ledyab, paske Satan li menm, pa bliye li menm, lòske l te moute lame a pou l al kont Bondye li menm, s on ak de dezobeyisans li ye, paske li vin, paske pa bliye Satan li menm ki se te Lisifè, ki vle di anj de limyè, ki vin an Satan. Sa vle di, li vin prens dè demon. Ou konprann? Sa vle di se li menm ki fè lòm pèdi. Men, pa bliye, Bondye li menm li tèlman renmen lòm, li fè plan redanmsyon. Sa vle di lòm pèdi, Bondye. Kòman lòm pèdi a? Wi, lòm te pèdi. Se sèlman moun ki kretyen yo kounye a la, wi, ki pa pèdi. Pa bliye lòm, ban m di yon bagay. Lòske Bondye te fin kreye lòm, lòm te pèdi. Paske lè Satan te fin tante l la, lòm te kondane a lanfè. E tout moun sa yo k ap onore kilti yo, tankou ki leve, ki nou gon kilti, k ap onore l, oubyen k ap danse, ki dakò kwè nan vodou li, se yon bagay ki rasin li, e ki gen rapò avèk zansèt li. Non. Èske sa, moun sa yo, se moun pèdi yo ye? Kilti a, si yo pa repanti, wi, paske kilti a li demonyak. Paske kòman w kapab konprann, kòman w kapab konprann yon kilti ki, pa egzanp, lè Gede. Lè kilti moun nan, l al nan simityè, l al detere tèt mò, l ap danse a tèt mò, vide piman, sa se yon kilti demonyak. Paske kòman li, sa w benyen nan simityè a, sa w al fè nan simityè a? Non, monchè, se yon bagay tradisyonèl li ye, se yon bagay ki depann de tradisyon. Paske chak peyi gen afè pa yo. Wi, men. Si pa gen Thanksgiving? Wi! M pa gen pwoblèm non, men kilti a pa gen rapò avèk, kilti pa gen rapò avèk Dye. Ban m di yon bagay. Non, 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 tout pèp gon kilti, pa gon pèp ki ka viv andeyò kilti li. Non, tande byen. Yon pèp, tande byen, se sa m sot pale de volonte a. Si w wè kilti a li menm, li pa an amoni avèk lòd de Dye, kilti a si w wè li demonyak, ou gen dwa pa rantre nan kilti a. Si w wè yon peyi li gen kilti li, kilti a li demonyak, ou gen dwa pa rantre nan kilti a. Paske si l pa an amoni, si kilti a vrèman se bagay satanik li ye, e pa paske se pou kilti pou w oblije pèdi non. Se sa ki rele volonte a wi. Bondye mete volonte nan ou. Ou pa oblije al pèdi, al nan lanfè pou tèt yon kilti. Paske kilti a li menm, li pa pi fò ke Bondye. Bondye ban manti la, msye. Bon, kilti a se li ki reprezante m, se li ki di m Non, kilti pa reprezante w. Non, ban m di yon bagay. Ban m di yon bagay, tande byen, tande byen. Ban m di yon bagay. Men nyans la, men nyans la. M pral pote, m ap pote nyans la pou ou. Kilti pa reprezante w. Kilti fè w konnen nan ki tribi ke w soti. Pa egzanp, men l pa reprezante w. Pa egzanp, konn kisa ki reprezante w? Sou ki ou konnen. konnen m, Frandy. Yo pa konnen m sou, yo pa konnen Ayisyen sou pwotestan, non, Frandy. Pa gon okenn peyi yo konnen sou pwotestan, non. M konnen, yo konnen Ayisyen kòm vodou. M konnen, yo konnen Ayisyen kòm vodou, men pa bliye, pa bliye. Yo pa konnen sou pwotestan, yo pa konnen sou katolik, yo pa konnen sou anyen. Wi, men pa bliye, ban m di w yon bagay. Pa bliye, ban m di w yon bagay, ban m yon bagay. Kilti a fò w konnen nan ki tribi ke w soti. Pa egzanp. Exactement. Non, kite, non, kite deba a, deba a bèl la, ban m di w. Tande, kilti a fò w konnen nan ki tribi ke w soti. Ou la? Kilti a fò w konnen nan ki tribi ke w soti. Men pandan w konnen nan ki tribi ke w soti a, sa pa gen rapò avèk syèl ou. Tribi pa vle di ou pral nan syèl. Si m soti nan tribi afriken, nan azyatik, nan bagay sa yo, sa pa vle di ou pral nan syèl. Se lè w konn tèt ou, lè w konn orijin ou, lè w konnen lòm nan menm, ki misyon l, ki kote l soti, avan menm lòm nan te kreye. Se la a, se lè w gen rapò avèk syèl ou lanfè. Paske kilti a se yon bagay lè w fèt, ou jwenn tout moun ap fè. Pa egzanp, yon timoun ki leve ann Afrik, li leve l wè moun ap danse, li leve l wè moun ap fè yon seri de bagay, li fè l tou, sa rantre nan kilti l. Men, sa m ap pale w la, li odela de kilti. Ok, ok, pa bliye sa w t ap di non, egzanp ayisyen, depi n leve, kisa n jwenn n ap fè? Yo jwenn vodou. Nou pa jwenn, nou pa jwenn, nou pa t leve jwenn, nou pa t leve, ansyen yo pa t leve jwenn katolik, yo pa t leve jwenn pwotestan non, nan peyi a. Wi. Se vini yo vini, Frandi. Wi, yo te jwenn sa yo, men, e pa paske yo te jwenn li an, li vle di ke Wi, ban m di w, e pa paske yo te jwenn li an li vle di tou se travay Bondye li ye. M pa konn si w konprann non. Pa bliye, lò, e, yo pote, moun yo vin avèk levanjil ba nou, blan yo vin avè l ba nou. Se pou yo te ka, se pou yo te ka rann nou soumèt avè yo. Men e pa blan k kreye levanjil. Paske yo te sèlman vin avè l, se pou yo ka moutre nou, e nou dwe respekte mèt nou, nou dwe sesi. Men e pa yo k kreye levanjil la, non. Se la liv sa yo soti. Non, ban m di w yon bagay. Liv sa yo, yo ekri pa de maniskri. Sa vle di ki tradui nan prèske tout lang ki gen nan mond la. Sa vle di se de bagay ki egziste de jenerasyon an jenerasyon. Pou paj bib sa genyen pou y ap ekri maniskri, se moun ki t ap ekri yo a men. Sa vle di gen yon pakèt bagay ki potko envante, potko la. Anben se sa, se sa m ap di w wi. A men, moun sa yo t ap ekri. Anben se sa m ap di w wi. Sa w wè w ap la yo tradui an pa anpil lang wi. Sa vle di sa nou gen la yo se tradiksyon yo ye wi. Tèlman bib la gen pwofondè ladan l wi. M pa konn si w konprann. Sa vle di sa se pa blan menm ki, bib la pa gen anyen a wè avèk blan. Se de bagay ki revele kiyès nou ye an swa. Ou konprann? Pase ban m di w yon bagay. E si yon moun w ap gade sou kilti, m p ap ba w manti, w ap atache avèk kilti a. Men kilti a pa vle di tou l ap mennen w nan syèl. Kilti a pa vle di w tou, sa vle di s on bon bagay li ye. Paske kòman li ye, kilti a li menm se nan san w li ye, ou leve, ou wè l, sa vle di ou grandi avè l, li andan w. Men pandan l andan w lan, sa pa vle di li soti lakay Bondye. Ou konprann? Ya. Sa vle di, nenpòt jan l ye, kilti pa fè w konnen kiyès ou ye. Kilti fè w konnen nan ki tribi ke w soti, e nan ki kote w soti an swa. Men, li pa fè w konnen kiyès, ki kote w soti avan w te fèt. Lè sa m ap pale de etènite. M dakò, m dakò. Lè w potko vin sou tè a. M dakò, ok, pa gen pwoblèm sou sa la. Pase, pandan se tan, pandan sa w ap pale a, nou pa gen, pa gen, yo pa, li pa gen okenn demonstrasyon, pa gen okenn pèsonn ki sou tè a ki ka montre sa vrèman. Kisa lò, kisa n pa ka montre a? Nou pa ka, sa vle di pa gen okenn demonstrasyon ki ka fèt. Nan ki sans? Tankou lè pou pale nan letènite, kan di kote nou te soti vrèman. Non, men kite m ba ou l. Gen, monchè, gen, li klè, monchè. Li klè, men, aba, m pral ba ou l, wi. Ou prale plis selon Labib de sa yo ba ou a, men pa gen yon demonstrasyon. Non, m p ap ba ou l selon Labib, non, m ap ba ou l imènman palan. M pral ba w demonstrasyon an. Piske w mande l. Kòman w fè fèt, Sandy? Kòman w fè fèt? Se la rencontre des deux gamelles. Sa vle di ke ou menm antre pa w, bon, si fèt pou w fèt. Wi, m pral ba ou l. E, men m pral ba ou l, wi. Tande, ban m ba ou l. Sa vle di afè de souf y ap di kou bagay Bondye. M pa konn, m panse ke mwen gen de bagay ou pa janm ka gen detay sou yo. M pral ba ou l talè, m pral ba ou l, wi. M pa kwè nan Bondye k pral fè m al nan syèl la, men m kwè nan lanati. Ou pa ka kwè nan, ou pa ka kwè nan, ou pa ka kwè nan lanati san w pa kwè nan Bondye. Kiyès ki kreye lanati? Kiyès ki kreye lanati? Ebyen, ki, ok, kiyès ki te la lè lanati t ap kreye? Oubyen kiyès, ok, èske Bondye, ok, èske Bondye kreye l? Bondye kreye lanati. Lòm, lòm, lòm menm son, lòm menm son pwodui de la nati. Pa bliye tè a. Pa bliye tè a, ok, ban m di w yon bagay. Tè a, pa bliye lòm. Ban m di w yon bagay, m pral montre w. M ap vin avè w. Lòm se yon pwodui de la nati. Pa, ban m di w yon bagay. Tè a, ki se la kreyasyon, ki se semans la. Bondye pran tè a, l fè lòm. Èske lòm nan sèlman fèt de tè a? Lè w pran yon pousyè tè, lè w pran yon pousyè tè oubyen w pran yon pil tè, èske tè a ka bouje, l ka mache, l gen konesans, si l pa gen espri? Kiyès ki met espri a nan li? Si se pa Bondye ki mete l? Lanati ki mete l? Men tout sa yo rete, tout sa rete kòm yon leson. Non, men kisa k mete yo? Ban m di se Bondye ki mete yo. Ban m, m pral, m pral ba w yon prèv. M pral ba w yon prèv. Pa gen yon vrè demonstrasyon vrèman. M pral ba w demonstrasyon pi rèd toujou. M pral ba w yon demonstrasyon ki konkrè. Lè w ap dòmi, tande byen, chak fwa w pral dòmi, se yon prèv ke ou pa pwodui de la nati. Pa bliye lè w ap dòmi, se rechaje w ap rechaje espirityèlman, ou konekte avèk sous ou. Èske ou ka di m lè w ap dòmi, ou konn a ki minit, ki segonn, ki tyès ke dòmi pran w? Non. Se paske otomatikman lè w, ah ben ok, otomatikman lè w dòmi, ou antre nan mond dèzespri, ou konekte avèk sous ou ankò. Pa egzanp, ban m di w yon bagay, lè yon moun dòmi, konsyan, sibkonsyan, whatever jan l ye, si l wè yon moun nan rèv, li rekonèt ke l wè moun nan. Men, li still ap dòmi. E lè w ap dòmi, pa egzanp, ou ka wè w Ayiti. Ou ka wè w nan yon kote kèlkepa. Kòman w fè gentan wè w kote sa yo? Se paske espri w ap vwayaje yon vitès kote ke le tan, lespas, li pa limite pa bagay sa yo. Sa vle di, otomatikman w ap dòmi. Chak moun ki dòmi l leve, ou ta dwe toujou di, mesye gen Bondye wi. Ou konn poukisa? Sa se yon prèv ki montre ke ou pa yon kreyati terès. Ou se yon kreyati, ou se yon kreyati selès. Paske a chak fwa ou dòmi, ou antre nan mond kote ke ou te soti a, nan mond dèzespri. Paske lò, a chak fwa ou dòmi, dòmi se yon sin, dòmi pa twò lwen de lamò non. Paske poukisa, yo gen anpil pwen komen wi. Paske chak fwa moun dòmi, se yon ekstaz wi. Lè w ap dòmi pafwa ou nan sibkonsyan w, gen de bagay ou pa konnen vrèman. Ou pa konn sa k ap pase. Paske ou sèlman ap dòmi, epi ou pa konn anyen ankò k ap pase. La, se rechaje w ap rechaje. Èske ou konnen yon moun, ki moun ou konnen ki ka di m li fè 30, 40 an, 50 an ap viv san l pa janm dòmi? Non. Ou konn poukisa, ou konn poukisa si w pa, enben poukisa? Paske si w pa dòmi w ap mouri. Paske si w pa dòmi, ou p ap ka konekte avèk sous ou. Se lè w dòmi ou konekte a sous ou, ou rechaje espirityèlman ankò. Sa se yon prèv ki montre ke lòm pa pwodui de la nati. Ou soti kay Bondye. Èske ou pa santi ke lanati an swa bay, sa vle di bay yon egzanp pou ta plis kontanple de pouvwa ke Bondye n ap pale a? Wi! Èske se pa pi bon egzanp ke nou genyen? Lanati ban m di w yon bagay. Pa bliye, Bondye li menm, lè l fin fè lòm, li di, m ba w pouvwa pou domine sou lanati. M ba w pouvwa pou domine sou tout bagay. E menm bèt yo, se lòm ki ba yo non. Sa vle di. Men èske w panse se lòm, èske w panse se lòm ki domine sou lanati oubyen lanati domine lòm? Lanati domine lòm? Se te lòm ki domine sou lanati oubyen. Èske se lòm ki domine lanati oubyen lòm, lanati domine lòm? Se te lòm, talè, se te lòm ki domine sou lanati oubyen lanati domine lòm? Wi. Lòm ki domine lanati. Poukisa? Paske lè w ap gade lanati, tout bagay ki gen, e lòm ki domine l. Pran bèt yo, pran lyon. Bon, ok, pran lyon ki se wa, wa dèzanimo. Pa egzanp, tèlman lòm, tèlman lyon sovaj, on lòm al kanpe devan l, l ap demanje w. Men lòm nan tèlman gen konesans, li fè on bagay la, lè w gade l ka pran nenpòt 15, 20 lyon, l mete yo on ti kote. Sa vle di lòm ki domine sou lanati, paske pa gen on kote ke, pa gen on kote lanati domine sou lòm non. Men sof ke lanati li menm, li fè lòm konnen ke ki dimansyon ki Bondye mete nan li. M pa konn si w konprann non. Paske si tè a ta di l ap fann la tout moun, tout tè bagay, tout moun ap mouri. Dlo ta moute la, tout moun ap mouri. Lanati a li menm, li ka, ann di ke lan nan lòt, sa vle di ke lanati li menm, li ka domine sou lòm tou pafwa. Gen de bagay lòm nan, gen bagay ki nan nati a ki sipase pouvwa lèzòm. Wi. An swa, gen bagay ki nan lanati e ki sipase pouvwa lèzòm. Men sepandan, nenpòt jan l ye, lòm domine lanati. Paske ban m di w yon bagay. M di w byen tou, paske petèt tou, gen yon entèdepandans antre nati a e lòm. Sa vle di ke entèdepandans sa gen antre nati a e lòm nan, sa vle di ke gen de bagay ki nan nati a lòm nan li menm, se kòmsi ke nou kapab di ke pèmèt lòm nan renouvle tou. Ok. Ou konprann? Ban m di w yon ti pawòl. Paske nou vin gon entèdepandans, lendepan nati a, se kòmsi vin gon entèkoneksyon avèk nati a e lòm. Ban m di w yon bagay. E lanati menm, tande byen, Lè w gade wè nati a gen fè, li gen kwiv, li gen yon seri de bagay lòm nan gen nan dan l tou. Nati a gen kouran, sèvo lòm nan gen kouran tou. Sa vle di se pou m moutre w ke lòm nan li menm son chedèv de la nati. Men pandansetan, lòm an reyalite li pa soti dan la nati. Sa k fè lòm nan li menm li gen rapò avèk lanati, se paske Bondye te pran tè a ki se semans de la kreyasyon, paske tout vyen de la tè, epi l te soufle ladan l, li te bay lòm nan lavi. Men sepandan, lòm an swa li pa pwodui de la nati. Si n ap gade sou aspè fizik, sou lamatyè, ki se kò, la lòm nan li se pwodui de la nati. Men lòske nou antre dan le mond dè zespri, ki se espri, ki se am, lòm nan pa gen anyen a wè avèk lanati, nan espri avèk am. Sa a se bagay, se fakilte ki soti nan syèl, se bagay selès. Ou konprann? Ya. Sa vle di, nou menm lòm, a chak fwa n ap dòmi, nou ta dwe di, bon, sètènman gen Bondye. Ou konn poukisa? Enben, mwen menm m di w sa wi. Sa vle di ke, men sa m konprann mwen menm. M pral di w men nan ki dimansyon m konprann bagay yo mwen menm. Sa vle di ke, tout lavi a anndan Bondye. Sa vle di andeyò Bondye pa gen anyen ki egziste. Se kòmsi nou, Dye a li menm, se kòmsi, sa vle di nou kapab pale de Dye nati a menm. Non, si w di de Dye nati, sa vle di vin gen yon lòt Dye. Non, sa vle di, men ok. Non, sa vle di. Jan w di si w ap pale de Dye nati, sa vle di. Dye Labib la ban mwen an, mwen menm pa ladan l. Petèt se ou. Men Dye Labib la ba w a, se Dye nati a tou wi. Dye Labib la ba w a, se Dye ki kreye tout bagay la wi. Mwen menm, m kwè nan pouvwa nati a menm. Se nan la pouvwa nati a m kwè. Men pouvwa nati a, se Dye k bay, se Dye k bay li. Enben, ok, se, ok. Enben, pouvwa nati, ok, se Dye k bay li, men sa vle di an swa se Bondye menm. Non, nati a pa ka, nati a pa ka, nati a pa ka Bondye paske pa bliye, nati a li menm, sezon yo, lamè a, tout bagay ki gen, yo respekte lòd Bondye ba yo. Ou wè lamè a, Bondye di l pa depase tèl, tèl kote, li rete nan kad li. Van an, Bondye di l pou l soufle a tèl bagay, li toujou konstan. Syèl la, etwal yo, li sispandi nan syèl la, ou wè yo janm move, yo pa chanje, yo pa varye. Se apati de sa, ou te kab santi manifestasyon Bondye a. Pa gen okenn lòt fason ou ka santi l ankò non, ke Bondye li menm, li son èt vrèman, oubyen petèt jan n ka entèprete l la wi. Se sèl fason wi, ou kapab di sa wi. Ban m di w, lanati, tande wi, lanati fè w wè grandè Bondye. Lanati fè w wè grandè Bondye, men lanati pa Bondye. Lè w di Bondye nati a, wi, Bondye li Bondye nati a, paske Bondye kreye tout bagay. Tout bagay nèt se Bondye. Bondye kreye tout bagay. E di, Bondye li menm, se li menm ki kreye tout bagay ki gen, se li menm. Wi, se a lèd de sa ou santi. Wi, se sèl mwayen ou kapab santi. Se sa k fè ou di w, e sa k fè mwen menm m ap di w Bondye nati a. M pa kwè Bondye k pral nan syèl, li pral di m pral nan lanfè. Anba nan bagay sa. Non, men, se menm, e menm Bondye nati a tou. E menm li menm ki pale w de syèl lanfè a tou. E li menm ki Bondye nati a. E li menm ki pale de syèl, de tè, de kòman lòm t ap fè. Ok. Ban m pa mete syèl. Jezi te di kote l ye a, se la nou prale tou. Jezi di konsa, Jezi di, kote l prale a, se la nou prale tou. E, kòman w ka pwouve m, kòman w ka pwouve m pa gen lanfè, Johnny? Kòman w ka pwouve m sa? Kòman w ka pwouve m pa gen lanfè? Mwen menm ou menm, pa nan lanfè nou prale. Non, jiska mentnan, nou pa ka di nou pral nan lanfè, non, paske depi nou repanti, nou konvèti, nou pral nan syèl. Nou prale kote Jezi te di, kote m ye a, se la. Lakay Papa m gen anpil plas. E m ap pral prepare yon plas pou nou. Antanke Ayisyen, m pa gen rapò a Jezi. Hein? Jezi pa pou mwen antanke Ayisyen. Non, Jezi e pa paske ou bezwen Ayisyen. Jezi pa gen anyen a wè avèk nasyonalite. Gen de kote, gen de kote, ok, m pa konnen, èske moun sa yo gen, èske ou konnen gen de kote ki pa janm gen bagay sa yo menm, gen de peyi la ki pa janm gen. Wi, men, pandan yo pa janm bagay la, sa vle di, gen ladan yo si yo repanti, y ap sove. Paske kòman di, Jezi pa gen anyen a wè avèk nasyonalite, paske Jezi, se lapawòl, wi, ki se fè chè. Ki enkane nan lòm, ki pran fòm lòm, wi. Se sa k Jezi a ye. Sa vle di se Dye menm, wi, ki pran fòm lòm pou l vin sove lòm, wi. Enben, nòmal. Enben, kòman, lè sipèpisans yo te bezwen fè, menn, pou yo domine, pou yo domine w, menn, pou yo domine w, kisa yo fè? Yo chache kontwole w. E sa vle di ke, kòman? Ban m di w yon bagay. Ban m di w yon bagay. Èske sipèpisans yo tou pa gen ladan yo ki gen kretyen ladan yo? Non, monchè, non, se sou fòm yo, men. Non, monchè, pa sou fòm, monchè. Gen ladan yo k ap fè gwo kwazad, k ap preche levanjil, k ap fè mirak. Ebyen, yo konnen, yo konnen trè byen, yo konnen trè byen sa y ap fè a. Non, ban m di w yon bagay. Si ke m ap vann ou li, si m pa fè, si m pa pratike l, se ke l pa bon. Non, ban m di w yon bagay, tande byen, tande byen, tande byen. Levanjil, m byen di w deja, wi, kòm ou konnen l deja, yo te vin avè l pou yo kolonize nou, men l pa vle di se yo menm ki pote levanjil. Yo jis pran l, yo jis pran l pou yo ka fè nou soumèt anba yo. Men yo pa, e pa yo k mèt levanjil la. E, ou konprann? Yo krisyanize nou. Men yon Ayisyen pa ka pale m de kretyen. Ban m di w yon bagay, tande byen, tande byen. Ban m di w ti pawòl, tande byen. Tande, ban m di w yon bagay. Tande byen, tande byen, ban m di w yon bagay. Kretyen pa gen rapò a kilti. Kretyen pa yon kilti. Si w ap gade Ayisyen an swa, si w ap di Ayisyen an swa, ou wè Ayisyen se vodouyizan. Men, lè w wè Ayisyen se vodouyizan, men vodouyizan p ap sove Ayisyen. Non, m pa ke, m pa, m pa, pa gen, m kòman m pral sove? Men jan, ok. Ou sove se lòske ou kwè nan Jezi, ou kwè l te mouri, l te ba w lavi, lavi ki p ap janm fini an, se lè sa w sove. Selon Women 10 vèsè 9. Pa gen okenn fason yo ka pwouve m ke Jezi egziste. Pa gen okenn fason yo ka, pa gen okenn fason yo ka pwouve l wi. Se yon istwa fabulez. Ban m di w yon bagay. Pa gen okenn istwa vrè, vrèman. Lòske w, ban m di w yon bagay, lòske w, lòske w asepte Kris. Se pou Izrayelyen yo l t ap ye. Tande, tande. Tande, bon menm Izrayelyen an tou. Menm Mari ki se manman Jezi, si w wè l pa kwè nan li, li menm tou l ap kondane. Sa vle di Jezi pa vini, li vini pou tout moun. Li vini pou tout moun ki kwè e ki asepte l. Sa vle di konn poukisa? Èske tout moun te ka legliz? Bandi, èske tout moun te ka legliz nèt? Non, jamè. Jamè tout moun p ap ka legliz paske tout moun pa gen menm volonte. Tout moun pa gen menm volonte, tout moun p ap ka legliz paske se volonte w ki mete w legliz. E mete w al legliz pa vle di yon moun ap sove. Bandi, m te gen yon vèsè m t ap li, petèt ou ban m detay sou li, m ap di l e w ap ban m yon ti detay sou li. Li di m konsa, men si se Jan premye vèsè 12 ki di, Mais à tous ceux qui l'ont reçu, à ceux qui croient en son nom, il a donné de devenir enfant de Dieu. Yeah. Sa vle di yon moun ki, sa vle di mais à tous ceux qui l'ont reçu, men yon moun ki resevwa m, ki kwè nan non m, m ap ba w pouvwa pou vin pitit Bondye. Wi, yon moun ki kwè m, m ap ba w pouvwa, menm nan Korentyen, 2 Korentyen 5 vèsè 17 la tou l di w, Quelqu'un qui est en Christ, il est une nouvelle créature, voici toutes les choses anciennes sont passées et sont devenues nouvelles. Sa vle di tout sa w te ye an swa w vin reset. M pa konn si w konprann. Sa vle di ke gen yon transfòmasyon ki vin fèt nan ou menm. Gen yon transfòmasyon ki vin fèt. E ban m, pandan w pale de transfòmasyon an, pa bliye chini. Lè w wè cheni, ou wè cheni ki konn transfòme an papiyon, ou wè chòvsouri ki konn, ou wè sourit ki konn transfòme an chòvsouri, ou wè l metamòfoze. Sa yo, lanati ansenye sa yo, se pou nou moutre nou menm lòm kòman nou gen pou nou metamòfoze tou. Kòman nou gen pou nou kite kò sa a, sa vle di pou nou gen yon lòt kò. Lanati ansenye nou tout bagay. M dakò avè w. Lanati ansenye nou tout bagay. Selon tradisyon vodou a, lè w mouri ou pa mouri vrèman. Se kòmsi rien ne perd se transfòme. Sa vle di ke pa gen anyen ki pèdi vrèman. Sa vle di kò sa li menm. Kò sa li menm li repoze. Sa vle di se fizikman kò sa. Paske ou konnen kò sa li menm oubyen pa rapò a yon laj ou ka rive oubyen petèt ou ka pran yon lanmò, ou ka mouri avan tankou sa vle di ke men gon laj ou kapab rive epi kò sa li menm li pa ka sipòte li bagay. Men sa pa vle di ke tout bagay fini. Sitou gen de moun ki mouri. Ou pa e ou di kèt apa mwen entèl e swa mwen entèl andòmi entèl bagay oubyen li vin revele m tèl bagay. Tout sa nou kwè ladan yo. Èske si yon moun ta vin mouri, yon moun ki mouri ka ban m chimen? Selon tradisyon Ban m di w yon bagay. Yes. Lè w di yon moun ki mouri ka ba w chimen. Wi, li ka ban m chimen. Se pa, li pa ka ba w pyès, li pa ka bay pyès bon chimen tou. Non, e pa paske li pa ka bay bon chimen, monchè, kòman li pa ka bay bon chimen? Ban m di w, se yon espri li ye. Ban m di w yon bagay, lè moun nan mouri, se espri a ki vin, ki vin, ki vin pale a moun nan. Men se pa. Monchè, li male wi, li li. W ale ba. Ou mèt ale ba, ou mèt ale ba, kite deba a toujou, hein. Tande, m pral di w byen. Menm moun ki aple pou pastè a, menn, li pa gon okenn dimansyon non, si w gen yon bagay la pou l wè kisa w genyen non, menn. Se priye l ap voye al priye. Oh, gen pastè, gen pastè ki li lavi moun. Bon, gen pastè. E pa sèlman pastè non. M pa pral pale de pastè. Gen pastè yo la, menn. Se nèg sa yo, se kòb y ap fè, menn. Non, nou pa pral pale de sa yo. Paske gen bon pastè, gen fo pastè tou. Men ou konnen gen òm, gen òm de Dye. Pastè pa egziste menm. Pa gen pastè. ministè a li menm, men kòman l vini. Li nan 5 don ministeryèl la. Yo vini. Se kòmsi se yon bagay, pastè li menm, se jis yo vini, yo konn poukisa yo la menm vrèman menm. Non, ban m di w yon bagay, li nan 5 don ministeryèl la. Gen pastè, gen dyak, gen pastè, gen dyak, gen apot. Sa vle di, sa li nan 5 don ministeryèl la. Sa vle di, lè w wè chif ki se, chif 5 se yon gwo chif li ye. Ban m di w yon bagay. Ou wè levanjil an swa, gen de bagay fòk se Lespri Bondye ki pou revele w yo. E fò w viv li pou konprann li. Paske pa bliye, menm jan lè yon moun nan vodou, ou wè l ap viv li, lwa, li renmen lwa, lwa vin pale avè l, espri ap bagay li, se konsa tou. Lòske w konekte avèk Sentespri, Sentespri pale avè w tou, li itilize w, ou ka fè mirak, ou ka fè anpil bagay. Sa vle di, gen de bagay tout tan w pa viv li, a l'instar de Nikodèm, kote ke Nikodèm se te yon homme de la loi, e li pa t konprann, lòske Bondye, Jezi t ap di pou l fèt yon lòt fwa, li te toujou panse se nan vant manman l pou l te antre, pou l te refèt. E se lè sa a Jezi ta pral di l, nouvèl nesans la, se yon nesans ki diferan de nesans ou te gen lè w sot nan vant manman w lan. Paske lè w sot nan vant manman w, ou ne avèk peche. La ou gen nati adamik la nan ou. Men si w pa kwè nan li, ki se lavi a, nòmalman, ou pa gen nouvèl nesans sa. E fòk ou kwè nan li pou gen nouvèl nesans sa, pou se pitit Bondye. Ou konprann? Yeah. Mwen menm, m toujou, youn nan refleksyon m toujou ap fè, e m santi ke menm jan ou konnen yo konn di, menm jan ou konn di, pafwa, m pa kap valide nèg ki ougan yo fasil konsa non. Men mwen wè, ok, fò n di, yon nèg ki ougan, yon nèg ki ougan w al lakay li epi l gon koze l ap di w. Epi sa l di w la, pafwa nèg la pa t dòmi avè w, epi w santi tout sa l ap di w la se verite. Ou santi, w konprann, dakò nèg la ap pale w men tèl bagay, men tèl bagay ou ta dwe fè. E soti kote sa ankò se men tèl bagay. Se kòmsi la li menm gon demonstrasyon, gon plis bagay, gon plis kwayans nan sa, plis ke lè w pastè. Men pastè a tou, gen òm de Dye ki ka pale w tout lavi w tou. Pa bliye, ban m di w yon bagay, sa k fè. Tout nèg ou wè, tout nèg ou wè, tout legliz ou wè ka fè yon bagay ki ka pale w yon bagay. Donk, pou egzanp, ann pran Ayiti la, ou wè tout nèg ou wè legliz la, tout nèg sa yo gon bakouloubaka, yo gon bakouloubaka oubyen yo gon ogou, yo gon tonton k ap travay nan. Men kite m di w yon bagay, tande, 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 pa wè l, pa wè l konsa. Pa bliye, espri, tande byen, tande, ban m di w yon bagay. M pa pale de nèg Ayiti yo, men m ap pale de òm de Dye. Pa bliye, espri yo, yo abite, nou t ap pale de, paske lè w pale de espri, ou wè s on mond ki pa fizik, ou wè s on mond envizib, ou wè s on mond ki pa abite pa lòm. Pa bliye n ap pale de espri sa yo, gen bon espri, gen movèz espri. Sa vle di, ni yon moun ki nan Bondye, ki senkwonize avèk Bondye. Sa vle di, se menm mond sa, ki se mond dèzespri a. Espri yo tou, pa bliye gen bagay yo wè tou. Sa vle di gen bagay yo ka wè paske yo menm yo pa limite pa le tan e lespas. Sa vle di ou ka ap sezi wè yon moun ki yon bòkò la epi l kòmanse pale w de lavi w, l kòmanse ap pale de bagay paske espri k ap pale avè l la, li pa limite pa le tan e lespas. Sa vle di espri sa li menm li nan yon lòt mond tou. Sa vle di ou pa ka inyore. Egzakteman. Paske nou menm, nou menm lòm nou limite pa le tan e lespas. Sa vle di yon bagay ki pral rive la. Ou menm lòm, ou pa konn sa k pral rive a. Men yon espri ka di w sa k pral rive a paske li menm, li pa sibi lefè di tan. Paske li menm, li, tankou yon jou, de jou, twa jou, kat jou, sa yo pa egziste pou li. Nou pa vrèman nan menm mond vrèman. Egzakteman. Pa bliye se mond envizib la ki enfliyanse le mond vizib. Pa bliye tout kosmos la an swa, sa vle di li enfliyanse pa le mond envizib. Sa vle di, lè w wè yon moun, pa egzanp, e swadizan entèpele yon espri, espri a di yon moun men sa k te rive w, men sa k te rive w. Moun nan pa t konn anyen. Se paske espri a li pa limite pa le tan e lespas. Sa vle di li ka fè yon bak, li ka retounen avan. Menm jan lè yon moun ap dòmi, se konsa w tou antre nan mond sa a tou. Se paske ou menm lòm ki se orijin ou. Lè w ap dòmi, ou pa limite pa le tan e lespas. Sa fè w ka fè yon rèv la wè w Ayiti, ou ka fè yon rèv la wè w Brezil, ou ka fè yon... Poukisa? Paske kò w ap vwayaje avèk yon vitès. Tan, li pa limite pa li. Paske nou menm lòm nan mond vizib, nan mond reyèl sa a, si pou m al Ayiti, fò m pran avyon, fò m pran machin, fò m bagay. Paske la, se sa. Egzakteman, fò yon peryòd de tan. Men otomatikman, w ap dòmi, ou ka al Ayiti. Paske pa bliye, lè otomatikman w al Ayiti, ou pa bezwen avyon, ou pa bezwen, paske espri w li pa. Egzakteman, paske espri w li menm, vitès l ap vwayaje a, Li pa vwayaje pa vitès tan. Ou konprann sa m di w la? Se menm jan an tou, se de mond, sa vle di nan de mond la, mond vizib, envizib, ou wè gen bon espri, gen movèz espri. Sa vle di, sa yo nou pa ka nye yo. M pa konn si w konprann. Gen movèz espri vrèman. Gen movèz espri. Paske si pa gen movèz espri, kòman fè gen de lè ou ka tèlman wè w pè, ou ka tèlman santi perèz la nan ou. Sa vle di tèlman movèz espri ap enfliyanse w. Menm bon espri a tou pafwa, se sa k fè souvan yo di w espri yo gen move men espri yo pa fin bon oubyen ou di konsa ou di espri sa bon, l bon, l bon nèt. Pase menm sa w di bon espri a li menm, selon de mod de fonksyònman yo avè l. Ok, yon lwa gen dwa ap sèvi lwa li menm. Li mache sou prensip, li gen règleman li. Ou konprann? Anben, kite m di w, se sa fè m di w, se sèlman Jezi, lòske w konekte avèk Sentespri, paske lwa a li menm. Tout lavi gen prensip, gen règleman pou viv, gen tout bagay. Ok. Egzanp, menm jan dan lemonn, menm jan dan letan, egzanp, peyi a li menm li fonksyone, gen de bagay ou fè ou dezobeyi leta, oubyen si sa w pa fè, w ap merite pèn. Tout moun ki dezobeyi, ou merite yon pèn, w ap jwenn pèn nan kanmenm. Se konsa li ye. Se konsa espri yo fonksyone. Egzak. Konprann? Sa vle di ke mwen menm, Dantò li menm, de bagay m te dwe fè pou li, oubyen li te ban m fè, m pa fè l. Se nòmal, li aji avè m yon fason. Tankou gen de bagay pou m te dwe peye isi la, oubyen m pa fè l. Sa m ta dwe fè, m pa fè l. Leta li menm, li gon fason ke li pral rive sou mwen. Sa vle di pèn yo ap vin jwenn mwen. Sa depann de sa m fè. Anben, se konsa Jezi, e konsa Bondye fonksyone tou, wi. Otomatikman, li bay lòd la, li di w pou aksepte, li di w pou aksepte l, ou pa aksepte l. Li pa diferan de Dantò, de Dantò, de Danbala, de tout bagay, non. Li diferan. Ban m di w yon bagay. Ou konn poukisa l diferan? Paske li menm, non, ban m ba w diferans ki genyen. Ban m ba w diferans ki genyen. Pa bliye Bondye li menm, li fè w gras, nou sou lagras. Sa vle di, lòske w fè yon peche, ou fè yon bagay ki pa bon. Lwa fè gras tou, lwa fè gras tou, wi. Pa bliye se kopye y ap kopye, y ap kopye wayòm Bondye a. Ban m di w yon ti pawòl. Men gras li a, l pa bon. Ban m di w yon bagay. Ban m di w yon ti pawòl. Li bon, monchè, Fabrice. Ou te gen pou fè bagay la, epi ou pa fè l, oubyen ou gate kòb li, oubyen yon bagay. Non, monchè, ban m di w yon bagay. Tande byen. Si w te malad, ou pa malad ankò. Tande byen, tande, tande byen, ban m di w yon bagay. Pa bliye y ap kopye wa. Mwen pi byen jije ke de bay lòt bagay Bondye a, men. Mwen pi byen bagay, paske Non, monchè, tande, yo pa ka pi byen jije. Pa bliye, ban m di w yon bagay. Tande, ban m di w yon ti pawòl. Espri yo, pa bliye kote yo te ye. Yo te dan letènite avèk Dye, nan wayòm li. E lòske Satan li vin pral chache pou l al detwone Dye, e Bondye li menm li presipite l, e se lè sa a ou pral konprann ke ou pral wè, sa vle di espri ki vin anj, ki vin tounen demon yo menm, yo adopte menm prensip diven an. Sa vle di yo kopye sa yo te konn wè a, Ou konprann? Paske yo menm y ap viv selon yerachi. Ou konprann sa m di w la? Ya, sa vle di, an swa, pou m byen di w mwen menm, mwen menm, wè, m anrejistre deba. Michè se yon gwo deba. E m ap mete deba sa sou paj mwen. E, monchè, an swa sa m ka di w, gen de eksperyans e pou viv yo. Pa egzanp, ou menm ki nan lwa la, gen de bagay ou pap janm, ou pap janm rive atenn li, ou pap janm rive konprann li, si w pa vin vire bò. Ou konprann sa m di w la? Paske premyèman. Men, pa gen okenn kondisyon pou m konvèti non. M pa janm wè l non. Non, gen moun ki te di plis pase w. Ou menm, on ti pitouye monchè. Bon, gen moun ki te ap rele lwa, rele espri, moun ki gen gwo bagay, gwo pwen sou yo. On ti pitouye monchè, pa rapò avèk moun. Tande, tande, tande. Mwen menm, daprè sa m konprann, daprè sa m konprann, m pa wè tèt mwen legliz vrèman. Se pa paske m gen pwoblèm, tankou m pa gen pwoblèm a asanble. Ban m di w. Tankou m ka al nan yon legliz, m pa gen pwoblèm ak sa. Ban m di w. Ban m di w yon bagay. Sa vle di ke se konjonkti a, sa vle di ke jan ke y ap di m li a, antanke se imen k ap di m li an. Non, se pa. K ap di m men tèl bagay, de tèl bagay. Non, non, non. Ban m di w yon bagay. Menm lwa a tou, ki moun ki te di w li? Lè w te leve, e pa lòm ou wè k ap fè seremoni, e pa moun ou wè ki te fè sa yo tou? Ou leve ladan l, se paske ou te wè lòm ap fè l. Waw, waw, ou di yon bagay ki ekstrèmeman enpòtan. Wi. W ap wè yon sèvitè, yon sèvitè lè l ap fè yon vodou, yon sèvitè k ap fè yon vodou 8 jou. Men si l pa yon aple pou l fè sa l ap fè a, nèg la ap gen yon tchatcha nan men l, l ap fè yon seremoni, li pa gen bagay yo pa ekri okenn kote nan tèt li sèlman, l ap bay yo. Ki diferan. Anben, ban m di w yon bagay. Ki diferan, se kòmsi wè li, li menm, ok, yon moun ki sèvitè lwa. tankou k ap fè yon seremoni, k ap fè nenpòt dezèdtan, san ke l pa gen anyen nan men l, epi l ap fè 8 jou ap chante, chante a ap vini nan tèt li, san ke l pa gen okenn referans, tankou l pa gen okenn, donk menm jan ki nètman diferan avè ou pral nan yon pasaj nan Bib la. Men nou menm nou pa konsa. Men, Ay vodou a li menm. Men se menm jan tou, gen de moun ki ranpli avèk Lespri Bondye la. Li ka fè nenpòt on jou, 2 jou menm, ap fè mirak wi. Sa vle di lè w ap gade, si w al li yon seri de lavi dèzòm de Dye, moun sa yo, gen de moun sèlman men yo lonje sou ou, whatever sa w te gen, ou geri, ou tonbe atè, tèlman yo gen pwisans wi. Sa vle di, se. Pafwa se yon danbala, yon ogou feray. Nan, ban m di w bagay, li pa sa, monchè. Ban m di w bagay, tande byen. Ban m di w bagay. Èske w panse. Kèk lengle sou ba 500. Non, ban m di w bagay. Ban m di w ti pawòl. Èske w panse gen yon espri ki pi fò ke Bondye? Non. Pa gen yon espri ki pi fò ke Bondye? Enben, ok, ok, ok. M pa gen pwoblèm, m pa gen pwoblèm. Ah, ben, ok. Enben, men, ok, men, menm espri w ap di a. On sèvitè de Dye, on sèvitè de Dye, whatever moun te, e jan w t ap di lwa yo, non lwa yo, sa yo se yon ti bagay piti yo ye devan Bondye. Yo konekte wi nèg, yo gon koneksyon trè wo wi. Petèt mwen avè w pa ka Non, ban m di w, tande, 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 tande. Lè w di m yo gon, lè w di m yo gon koneksyon antre yo, la n ap pale dans le monde, dans le monde spirituel, yo nan, yo, kòman m te kab di sa, dans le monde spirituel, yo tout fè pati spirit, yo tout fè pati espri. Men, an swa, yo pa menm bagay. Ou konprann? Yo pa menm bagay, totalman diferan. Paske yo pa apatyen a menm wayòm. Men se ok. Ok, si se Bondye, si oubyen si se, a di Bondye li menm se li gen plis pouvwa oubyen se li gen tout pouvwa. Men si ke Bondye ba yo posibilite pou yo fè sa yo vle, se ke tout bagay nòmal. M panse se sa. Tout bagay pa ka nòmal. Bondye pa ba ou menm, ou pa gen volonte pou fè sa w vle. Menm yon menm, menm yon menm ki pa vle tande pale de Bondye. E volonte pa w wi, ki pa dakò. Sa vle di Bondye li menm li pa kreye wobo li menm. Bondye se pa wobo l kreye. Si ou menm lòm ou gen volonte, m pa bezwen mande w pou espri an. Hein? Si Bondye pa gen pwoblèm avè yo, l pa bay pwoblèm. Non, e pa paske Bondye pa gen pwoblèm avè yo, non. On pral di m, on lòm, on lòm ki chwazi, e ki di mwen menm m inyore Bondye, m pa nan Bondye sa n ap pale a, bagay sesi sela. E vre. Ou pral di m, Wi, men sa k esansyèl la. Se paske Bondye pa fòse lòm. Nou tout pa ka fè pati Bondye a, men ok. Egzanp, admettons ke nou tout ta fè pati Bondye, nou tout al legliz. Non, al legliz pa gen, pa vle di moun nan fè pati Bondye tou, non. Non, men sa vle di se sèl lye On bòkò ka al, on bòkò ka al legliz. Non, se pa legliz la, se èske moun nan se kretyen tout bon? Nòmal, men ok, kòman ou ka pran m kòm referans kòm kretyen, sa vle di m pran m kon kote m ap mache, men se legliz li ye, Wi, ou ka al legliz, moun nan, on moun ka di w se kretyen, ou wè se kretyen, men ou gen dwa pa kretyen. Kretyen an se lòske, lòske ou fè volonte Bondye. Se pa tanp la vrèman. E pa tanp la. Sa vle di se sa k nan ou a. Se sa k nan ou a. Kòman ou resevwa l. Egzakteman. Èske ou resevwa l byen? Yes. Èske ou mache sou prensip yo? Èske ou mache sou prensip yo? E pa sèlman se prensip la non, gon fason tou pou konvèti. Paske gon fason depi ou pa konvèti fason sa a, ou ka al legliz, ou pa konvèti. Paske selon Women 10 vèsè 9, li di w fòk ou konfese avèk bouch ou ke Jezi te mouri pou ou, li te ba w lavi, e fòk ou kwè nan kè w tout bon vre, sa vle di tout bagay la baze sou kwayans. Fòk ou kwè li te mouri pou ou, li te ba w lavi etènèl, e li te resisite pou ou. Enben se yonn nan bagay tout tan w poko ka kwè, tout tan w.